Hey! Coucou, coucou, mes amours! Coucou, coucou, mes chéris d'amour! Bienvenue sou chanèl mwen an. Jodi an, mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou ki se kesyon repons. M pral poze kouzin kesyon, l ap gen devwa pou l reponn mwen an tout franchiz. Tout verite ap devwale. Ret branche! Nou pap janm bliye ou menm ki te pran tan w ki te gade bèl ti videyo nou yo. N ap di w mèsi anpil anpil. Nou renmen w e nou pwomèt ou ke nou ap travay pou ou pou toujou rete abòne avèk chanèl lan. Nou tou jwenn okazyon tou pou nou di w si w pa t ko abòne. So, pa bliye abòne a chanèl lan, like videyo nou yo, kòmante yo, pataje yo. M pral kòmanse poze kouzin kesyon. Kouzin pa w ap swe. M kòmanse cho, paske m pa konn ki jan de kesyon pral poze m. N ap di w rete branche paske kouzin kòmanse ap transpire la. Kesyon pral tonbe. Premye kesyon m gen pou ou kouzin, m ap di w kòman ou te fè rankontre avèk mennaj ou. So ok, mwen t al penyen lakay yon zanmi mwen, so lè mwen rive, li vin nan kay la tou paske li te zanmi avèk demwazèl lan tou, epi li wè mwen kouche, pandan m kouche epi li salye m, kan l fin salye m, mwen t ap tande yon mizik, li di mwen kapab tande l avè w tou? Epi mwen di l so yeah, pa gen pwoblèm, epi mwen ba l telefòn mwen pou l tande mizik lan tou. Fasil konsa kouz ou gentan ba l telefòn nan? Yeah. Oh my God. So, sa fè m te ba li fasil konsa. O sèt ke ou te renmen l depi lè ou te fèk wè l. Ou annik wè l, m gen entansyon ke sa w gentan ap mache pou li paske m twouve ke li yon ti jan twò fasil. Mwen li fasil. Ou gentan te gentan renmen l paske m wè w gentan kouri ba l telefòn. Se te mwen kòmsi m t ap fè ti kapris. M pa vle Non, so, lè moun nan fenk parèt devan w, depi ke w renmen moun lan, w ap santi kè w bat kòmsi w ap yon jan. W ap pale san w pa konnen. Exactement, yeah, m konprann sa w di an paske m wè sa nan mwen. M pa twò di avè l. Epi m te ba l telefòn nan. Dezyèm kesyon, kisa mennaj ou an te premye di w ki te fè ou te plis anvi tande l? Kisa kòmsi l te di w ki te pouse w tande l ret nan telefòn avè l? So yeah, premye pawòl li te di mwen so, lè m pral lakay mwen, m ap veye apèl li, lè m fin penyen, m ap veye apèl li. Yeah, m ap veye. Ou gentan ap veye apèl li. Paske l te di l ap rele mwen, so m ap veye. Sa se vrèman kòmsi moun ou renmen. Paske lè w gentan renmen moun nan, ou pa pral tankou, kòmsi fanm kon mwen, m ti jan kenbe, ou pa konprann? Men lanmou menm jan yon kout pete, ou vrèman pa ka kontwole. Mwen t ap veye apèl lan, pandan m nan wout lan, epi lè l vin rele m nan telefòn, so li di, ou konnen m damou w? M di, what? Bonè konsa w gentan damou m? M di, so, si w te di m ou renmen m, ou apresye m, m te ka kwè, but ou damou m. M di, ou pa menm konnen m ou damou. Li di, so yeah, depi lè m wè w la, kè m bat trè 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 fò, m santi m damou vrèman. So, mwen te vin deside nou zanmi. Ok, se damou l te di w li damou, se sa ki te premye epate w lakay li, e w te twouve sa parèt un petit peu bizarre pou fèk rankontre yon moun pou l te di li damou. So, yeah. Ok, m toutafè dakò. Twazyèm kesyon m ap poze w, konbyen tan ou te fè ou te reponn kòmsi pou nou te vin renmen? Katriyèm kesyon n ap poze w, kòman moun lakay ou te santi yo lè ou te di yo ke ou gen mennaj? So, lè moun yo te tande ke mwen gen mennaj, so, yo pa t dakò, yo te kòmsi ap pale anpil, like, men m pa t okipe yo, paske, ou konnen, dèfwa, ou konn lanmou pi fò ke tout bagay. Exactement, lanmou pi fò ke tout. So, m te kite kè m mennen mwen. Se sa. Èske kòmsi moun lakay ou te dakò chwa a? Kisa yo te di de chwa sa? Paske m konnen paran ayisyen pa fasil dakò avèk sa pitit yo ba yo, yo plis ta renmen sa yo vle pou timoun yo. Donk, Di m èske manman w pa konsa? Èske sa w te chwazi an yo te vle l tou? Oparavan, no. Aprè, fason misye vin ap viv avè m, fason l ap konpòte l, si l ap abiye menm jan. Oh wow! Nou toujou ansanm, like, tout kote l ye mwen la, epi lè moun yo vin wè tout verite sou, yo wè se yon vrè amou, kòmsi yo vin, yo. Ki pi gwo sakrifis, senkyèm kesyon, ki pi gwo sakrifis ou fè pou mennaj ou? So yeah, pi gwo sakrifis mwen fè pou li, so, malgre tou, m pa t kyè pou m te pale anpil, so m t al dòmi avè l. Wow. Yeah. M sot poze w ki pi gwo sakrifis ou fè pou mennaj ou, ou te di m ke se dòmi avè l. So yeah. Ok. M pral poze w sizyèm kesyon, ki pi gwo sakrifis mennaj ou fè pou ou? So, pi gwo sakrifis li fè pou mwen, so li manje yon gwo toto toto plat diri devan m. Wow! Yè sa se, m renmen kòm gen moun kòmsi si yo gen mennaj yo kote yo fè manje. M renmen kòmsi wè, m pa renmen wè lè fi manje anpil, men m renmen wè lè gason ap manje anpil. So, m pa renmen lè gason manje anpil, so, non m pa renmen li. M renmen wè lè gason ap manje paske si gon bagay lou nan kay lan se nèg lan pral leve l. Oh e manje pou l manje anpil pou l leve bagay lou an? Prefere l bwè bon ji natirèl, gwo ji, so m pa. Ok. Setyèm kesyon, si relasyon ta kraze kounya la kouzin, kisa wap fè? So, fason mwen menm avèk misye nou renmen, yonn renmen lòt, so nou damou, nou gen yon long story ansanm, so si relasyon sa ta kraze, so mwen pap marye, mwen prefere kòmsi. Ok, ok, m wè sa w vle di an. Ou di m ke si relasyon ta kraze kounya la, ou pap bezwen lòt moun nan vi w ankò. So yeah, m pap bezwen lòt moun, m pap marye, so m ka bezwen yon moun, so li ban m 2 pitit, mwen viv a pitit mwen jiskaske m mouri, so mwen pa bezwen. Mieux vaut adopte w di si w pa bezwen nèg, pito adopte 2 timoun. Non, m prefere m fè l, kòmsi pou m santi. Bon, w pap bezwen nèg lan. Non, w pap bezwen nèg lan. Oh my God. C'est pas mon cas. Uityèm kesyon nou gen pou ou kouz, ki pi bèl moman ou pase ak mennaj? Ki pi bèl moman, kilè l te ye? Ok, mwen te, pi bèl moman, pi bèl moman e pi bèl souvni tou, so, ke mwen pase avè li, se te anivèsè mwen, so, li te fè yon bèl ti fèt pou mwen. Lè sa mwen te Ayiti, so nou t al lakay pa restoran, nou manje, nou bwè, so mwen te envite lòt moun vin manje avè nou sou tab lan. So. Pi bèl moman l te pase ak mennaj li se te jou anivèsè l. Nou wè la ke li vrèman enpòtan pou mesye yo rete avèk mennaj yo ou mari yo jou fèt yo paske fi an renmen sa. Nevyèm kesyon, kisa ou pi renmen nan mennaj ou e kisa ou pi pa renmen? Yeah, so, sa m pi pa renmen nan li, so, e lè l fè m fache, paske lè l fè m fache, mwen gen gwo san. Pa t ap gen moun ki t ap renmen sa. Mwen renmen tire kou sou li. Oh, se pa janm bagay pou tire kou. Ou wè mwen m pa gen dwa kòmsi pou m leve men m sou whatever moun. Paske menm la se pou m karese mennaj mwen. Men pa pou m ba l kou. Men yon fi la se pou l karese mennaj li. Men se pa pou l ba l kou. Paske gason gen plis fòs pase w. Imajine ke si l fache tou li sou kou w ap pran wi. So yeah, I know, but tout moun pa fache menm jan. Ok. Yeah. Donk li tolere w. Yeah. Kisa w pi renmen? So, sa m pi renmen, li respekte m, li ban m anpil valè. So, moun nan pa bezwen ba w lajan, ba w kay, ba w machin, pou wè l fè an gwo bagay pou ou. So, li respekte m anpil. Respè. Donk nou wè ke li enpòtan mesye yo pou nou respekte medam yo, paske medam yo renmen lè gason respekte yo. Men nou menm tou fò nou respekte mesye yo. So yeah, of course. Dizyèm kesyon pou nou fini kouz, m ta renmen konnen ke daprè tout sa w sot di m yo la, poukisa kòmsi ou renmen mennaj ou nan tout dimansyon sa? Paske mwen pa ka fè on segond pou pa pale pa li. Li janti, li respektye, epi Jantiyès se yon bagay ki bokou anpil nan relasyon, lè moun nan janti avè w, ou oblije rann li resipwosite an. So yeah, li respekte m anpil anpil, epi li sansib pou mwen, kòmsi. Waw! Men vrè mo a, sansibilite. Lè moun nan sansib pou ou menn, kòmsi si w ta gon tèt fè mal, m sonje menn, tèt chaje, on lè m gon tèt fè mal, m fè moun nan kite, yeah, m fè moun nan kite lekòl. So, yeah. Li kite lekòl, li vin pot konprime. Sa enpòtan. Wi, vre. M vle pa ale lekòl e m di l m gen tèt fè mal. Lè li rele m di m pa bon, ou konnen vwa m pa bon, m gen tèt fè mal. Li kite kou an pou l pote konprime pou mwen e m konnen m pa menm malad vre. Lè l rive l jwenn m ap gad tele. Sa l fè? Ki reyaksyon li menm? Li di, oh, ou konnen gason, li reponn mwen yon jan. E mwen konnen fi m reponn li yon jan. E ou konnen ke kòmsi moun nan pa t ka fè sa l. Mesye yo, nou wè kòmsi jan li fasil pou nou fè yon fi pèdi tèt li pou nou, paske se ti detay yo wi ki fè fi an fou pou yon gason, se pa kòmsi gran bagay vrèman non. Se pa lajan pou pede bay fanm nan lajan, men gen bagay tou fò w fè. Nou wè kòmsi ti bagay kouzen fè, ki fè kouzin fou. Byen antandi, majorite fi renmen. Non, fi pa ka fonksyone san lajan. So yeah, men yo plis ba l priyorite. Non, li pa priyorite. Men mennaj mwen vin an premye, men lajan m an dezyèm, paske m renmen lè m ap fè tranzaksyon lajan. Donk, mesye yo, nou te, m ap mande pou nou pran tan nou gade bèl ti videyo sa, pou nou ka konnen kijan pou nou chame medam yo. Paske nenpòt ti sirèt ou ba yon fanm, ou ka tou pran l. M ap di nou mèsi. E si ou t ap gade bèl ti videyo sa, pa bliye ba nou yon like, yon comment epi yon share. Si w pa t ko abòne a chanèl lan, nou toujou jwenn okazyon pou nou di w abòne. Like, comment, share.